Nenpòt la. Wè. E vòlè m pa kwè m ta mache vòlè afè moun mwen menm. Men si 8 la pa fè l, sa w ap fè ou menm? Ou menm pou yo mare kòm vòlè sa kache kay gang. Se yo k ap mache vòlè afè moun nan. Mwen m pa konn sa mache vòlè kaka moun mwen menm. Pa menm et ak mwen. Ti frekan. Wè. Nou pa gen pwoblèm. Ok, nou pa gen pwoblèm. Li di ant jodi a ak demen, li ka voye 2400 dola ban mwen. Mwen m pa konn sa manje kaka moun mwen menm. Pa pèmèt ou tande? W ap pale a moun, fò gen respè pou zanmi. Wi, enben respè m genyen an tou. Fò gen respè pou moun. Wè, nou pa gen pwoblèm non, Alexandre. Wè. Wi, nou pa gen pwoblèm. Wi, nou pa gen pwoblèm ak sa. E èske nimewo a, l ap konpoze nimewo a voye ba ou? Wè. Li ka voye natcash, li ka voye nenpòt ke. Men èske w ap pran zèl la? Nenpòt, enben zèl katolik. Li di e zèl katolik pou voye wi. Nenpòt kèl yo di w, nenpòt kèl. Nenpòt zèl? Wi. Depi e la e katolik yo te di w ye. E di w ta fè m ta pran m konn e vòlè m t ap mache, m pa konn m t ap vòlè afè moun. E nonm sa ka pase kase kay moun pran kòb nan men moun. Pouchon an. Oh, Pouchon pa t nan la ri. 8 grenn la ki e de douzèn e bra se e de douzèn bra la wi. A pi fè m konnen vòlò nou ye. Non, m pa gen klou a. Konbyen douzèn liv klou a vann? Se yon bwat pou n achte. Yon bwat la pa achte. Konbyen bwat la vann? 800 dola. 800 dola. Ah, pou yon tèt kay pou yon bwat liv pou de. Ah, e moun sa yo. N ap melanje l, n ap mete, n ap melanje bwat klou a. N ap pran klou, klou tòl ladan l epi pou n ap pran klou bwa. M pa konnen gen tout kòb sa. Ah, pa bezwen tout mwen. Li pa bezwen tout kou sa. E de chanm a galeri li ye wi. Li pa bezwen tout kou sa. Li pa bezwen. M pa konnen m t ap mache wòlò. Wi wòlò, m pa konnen m t ap mache wòlò. M pa konnen m t ap mache wòlò afè moun. Moun nan e ba ou l ap ba ou, e pa vòlò non sa rele. Ou ka bezwen 400 dola, paske 400 dola, la ka fè m ap jwenn klou a. Nan boutik 400 m ap jwenn klou a. Ni lat, kòm m dwa pran lat la, tou m pa gen pwoblèm. Wè.